La maji, Ayisyen kwè nan maji l. Tout ti bagay se maji. Moun ap vann pistach fò l fè maji. Ah, pale avè m, pale avè m. L ap vann chabon fò l fè maji. L ap vann diri a fò l fè maji. Kay bòkò tout jounen k ap fè maji pou fanm, pou yo mare fanm. Lapè Bondye avè w. Gade fanm renmen gason k fre, fanm renmen gason k santi bon. Olye w ap mache kay bòkò pou mare fanm, aprann benyen. Pase krèm sou ou, met deyodoran, aprann abiye, mete w chik, bwose dan w, fè dan w blan, fè zong ou, lapè Bondye avè w, sispann mache kòm lyon nan lari a, epi w ap jwenn fanm renmen w. Depi se nèg ou wè k ap mache kay bòkò pou mare fanm, yo se malpwòp. Renmen w. Depi w santi bon yo. E pa kay bòkò pou ale, pou al gade, pou al mare gason, aprann fè manje, konn 10 dwèt ou, respekte gason, lapè Bondye avè w, se pou lang ou pwòp, mete w fre, ayayay, aprann fè spageti, aprann kwit diri, aprann fè legim, aprann fè sòs vyann, lapè Bondye avè w, aprann kwit poul, depi w bon sou 10 dwèt ou, gason ap renmen w. Ou bezwen ap mache kay bòkò, mare gason, ap bay gason tu voudras. Kraze lotèl yo, frape men w di n ap kraze lotèl yo, kraze lotèl yo, kraze lotèl yo, kraze lotèl yo. Nous avons des obstacles face à la destinée d'Haïti. Oh, non seulement, gade, m pale de la magie, mais il y a ce qu'on appelle aussi l'idolâtrie. Ah. Idolatri. Chèche yon moun di l idolatri, idolatri, idolatri. Ayiti s on peyi k gen chans fanm, chans gason. Idolatri. Premye vann pa vann kredi, idolatri. Moun k ap pale a mò, idolatri. Moun k ap di papa ban m fòs. Bay timoun yo fòs. Kote l kouche a, les morts ne savent rien. Idolatri. Banm kite tripotay sa. Chèche yon moun di l kraze lotèl yo, kraze lotèl yo, kraze lotèl yo. Idolatri. Madan marye depi yo pral pran lasèn yo bay mari a kabann li. Idolatri. L ap sanktifye l paske l pral pran lasèn. Idolatri. Chèche yon moun di l idolatri, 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 idolatri. Amen. Amen. La jalousie, la magie, l'idolâtrie, gade la paresse. Ayisyen pa kwè nan travay. Ayisyen pa kwè nan travay. Yo aprann nou se pou nou priye 24 sou 24. Tout jounen ou nan jèn. Ou leve maten w al nan kowòt. Ou sot nan kowòt la ou pase nan jèn. Lè w sot nan jèn nan ou tou pase nan repetisyon. Ou sot nan repetisyon ou pase nan revèy. Ou sot nan revèy la ou tonbe nan vèy de nwi. Hein? Kilè w benyen? Kilè w fè twalèt ou? Tout jounen w a yon vye mouchwa nan tèt ou. Ou pral nan jèn yon vye rad long sou ou w ap sanktifye w. Ou pa gen mari, ou pa gen pitit pou travay. Legliz la ap fè 40 jou jèn, 40 jou jèn, 40 maten, 40 sware, ou la 40 maten, 40 sware. Epi chak kote ou pase, ou jwenn yon bòl manje ou manje. Epi w avanse pou pi devan. Ou kapab plonje nan povrete. Kilè w travay? Legliz, pastè yo, se pou nou aprann moun yo pou yo travay. La Repiblik Dominikèn ou a ka pase nan betiz la, yo kwè nan travay. Ou pa wè ou menm, depi l katrè, depi l dezè, ou pa gen labank. Si w gen yon ti kòb labank, ou kite inè, dezè pran w. On vandredi tout peyi a fèmen. Ou la pou lòt semèn ankò. Nan okenn peyi serye, sa pa fèt. Fòk nou aprann travay. Travay. Nou di peyi a pa Ayiti pa pa ofri nou anyen. Ou menm kisa w ofri peyi a? Fòk ou travay. Di m fòk ou travay. Fòk ou travay, fòk ou travay, fòk ou travay. Kanpe sou de pye w. Ou mèt kanpe sou de pye w.